Kounye a, tout moun ou wè k antre nan renmen san preparasyon, yo pral kraze lavi yo nan destriksyon. Paske renmen mande yon minimòm de preparasyon avan w angaje ladan l. Se pa gwosè w la ki vle di w prè pou renmen. Se pa gwosè dèyè w ki fè w konnen ke w prè pou nan gason. Se pa bote w ki fè w konnen kounye a m dwe gon ti mennaj. Men èske anndan w gon minimòm de preparasyon? Omwen w konn sa renmen vle di. Renmen tèlman bèl, frè e sè. Renmen tèlman, se youn nan pi bon gwo etap ki gen nan lavi lòm. Lè w jwenn yon fi oubyen w jwenn yon gason w ap pataje santiman w ansanm avè l. Se youn nan pi bèl bagay. Men tout sa w pa fè, ou antre ladan l san preparasyon, monchè, l ka mennen w a la destriksyon. Pa paske l pa bon non, men ou menm paske w pa t prepare. Renmen twò bèl pou n ap abize l. Frè e sè, m ap di w sa, se moun ki gen objektif ki dakò soufri pou sa k dwat. Sa fè w wè gon pakèt jèn yo prefere soufri nan fè etid yo. Y ap etidye, yo pa nan ranse tout lasent jounen. Poukisa? Paske nan objektif yo fò yo sot doktè. Ey! Èske w konn sa renmen vle di? Kòman w fè rantre nan bagay si w pa konn sa l siyifi? Gen anpil moun ki la, si m te ba yo mikwo a, yo ta vin di w cheri.